Chou a Esmeralda, franchman, m p ap mache avèk tifi sa ankò, paske tifi sa toujou ap pale avèk yon ekip ti gason diferan. Oh, se bagay sa m rayi ansanm avèk li a vre wi. Tifi a toujou ap plake avèk yon ekip ti gason diferan nan lari an, gade l. Franchman Esmeralda, m p ap mache ansanm avèk li ankò, paske se trè degradan. Ou gen rezon cheri. Écoute medam, mwen tande tout sa n ap di sou mwen an wi. Ouais, tu as entendu quoi, Jacqueline? Wi, m tande tout sa n ap di sou mwen an. Nou ret la n ap pede di konsa ou m plake avèk yon ti gason. Bon Jacqueline, sérieusement, mais c'est quoi? Kisa w t ap di avèk ti gason sa la a? Pa mande m kisa m t ap di ankò, paske w konn tout sa w t ap di sou mwen. Ou konnen m t ap pale avèk ti gason an. Ah bon? Li t ap di m jan m bèl tifi, jan m gen bèl fòm kò, jan m atikile byen. Li di m li renmen m. Tu n'es pas sérieuse, chérie. Comment ça je ne suis pas sérieux an? Men ti mesye sa yo, ki kote l lekòl ankò? E pa lise Firmin m wè l lekòl? Lekòl, egzakteman, lise Firmin. La, kisa pou l di w, paske yo toujou di ti gason lise Firmin yo toujou gay. Non, Claudeline, m p ap aksepte w pale konsa de lise Firmin, paske lise Firmin bay de gran konesè, ok, si w pa t konn sa. Epi lè l di m bèl tifi a, vle di w pa kwè sa vre? Mais bien sûr, Jacqueline, il t'a menti, c'est un mensonge. Egzakteman, fòk ou ta di m manti vre paske w envieuse de mwen menm. M envieuse? Envieuse paske w se yon elèv lise a, hein, 14 pa 48. Je préfère être 14 pa 48 olye m chita anba ban avèk élèves de même sexe que moi, me faire zik zik zak avec c'est le majeur. Et toi, en tant que collégienne, qu'est-ce que tu fais? Ban m pale ansanm avèk ou tande, tòl kanni, kafe koulama. Tu vois, ou montre m egzakteman nan ki klas ou sòti tande, timoun k ap limen blakatòks leswa pou dòmi. Mais exactement, chérie, comme ta mère qui ne fait que traîner avec des bourretiers et des porteurs quoi, des boussales, tu as oublié très vite, chérie, tu n'as pas une bonne mémoire, je savais ça. Men chérie, oh, ou bliye si manman w te dènye klas pwostitiye sou gran ri l te ye. Écoute, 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 tu la fermes, ok, vautour. En parlant de maman, ban m esplike w yon bagay sou manman w tande. An, egzakteman, kisa w konnen pou di de manman m? Ou konn manman m se yon chyen anraje li ye deja. Li ka fout moun 3 kalòt, tout moun konn sa de manman m. Kisa w konnen pou di de manman m ankò? Manman m pa janm kache peche l. Les filles, ann kite sa pou bagay sa pa fè gwo zen. Jacqueline, tu arrêtes. Eh, Esmeralda, tu la fermes là. Wè si w pa avèk mwen, Esmeralda, sa vle di tu es contre moi. Men Jacqueline, ou konnen w pa ka pale avè m. Anh. E pa ale pou w ta ale non cheri, pou w te rete la, pou w te mezire ansanm avèk mwen. E sa fè m pa fè ankenn zanmi kolèj mwen menm. Pervèsite. Esmeralda, je te laisse, ok? Ayiti, sa k pase? A men nou la wi. Sa ki Ayiti, sa k pase? A men nou la wi.